Hey guys, mwen kontan ansanm avèk nou jodi a pou ke m kapab pote ti videyo sa pou nou ki pa twò long. Jodi a m vin prezante nou jaden lakou. Nou konnen ke jaden lakou se yonn nan bagay lontan e moun yo yo menm yo te konn fè e kiltivatè yo, yo te konn fè, men kounye a prèske moun yo souvan pa fè jaden lakou. Men m vin prezante w ti jaden lakou sa a, se swa devan pòt lakay ou oubyen dèyè lakay ou kapab fè yon ti jaden lakou. Li toujou enpòtan pou kapab genyen nan lakou kèlke plant ou plante nan jaden lakou pou kapab jwenn, pou kapab itilize. Donk ou kapab ap gade ansanm avè m la yon epina, li vrèman bèl. Jan w ap gade la, ou kapab gade gwosè pye epina sa yo, sa se nan yon lakou. Wè, wè jan pye epina yo vrèman bèl, yo wo anpil. Donk sa se yon bagay ki trè enpòtan, sa vle di kapab koupe epina sa yo, ou fè manje lakay ou, ou kapab gade yon papay ki nan lakou a, kote l ap grandi, li fèk ap fè papay, w ap gade anpil ti papay y ap grandi. Donk li enpòtan ou menm k ap gade ti videyo sa pou kapab lakay ou, si w gen posiblite pou kapab fè ti jaden lakou, e l ap ede w anpil, l ap pèmèt ke ou jwenn yon bagay pou manje, wè bannann, piman, e.